sa l ap fè an. So, teknikman, misye gen yon sòt de mentor, tankou la ki di w, ki ba w, ki pale avè w, ka ba w konsiltasyon, li di w men sa ke w gen bezwen, men sa ke w kapab fè. And then from there, ou kapab pran ni, ou kòmsi w pwòp moun pa w, swa l ka ba w koneksyon. But li menm, tankou jan m konprann sa l di an, pou l travay avè w, fòk li konekte ak mizik ou a nan yon nivo. Ou di mwens pou l konekte avè w. Non, paske ou konn kijan m wè l, m wè l nan sans biznis. Paske kisa k vin rive, gen de lè ou ka gen yon koneksyon avèk yon moun nan mizik, but it just doesn't work out between you and that artist. But sometimes you can have a, ou ka gen yon bon relasyon biznis avèk yon moun tou ke w pa konnen. Epi moun sa li menm menm just mennen w, kòmsi ou gen dwa pa gen koneksyon mizikal la, but gen seryozite, the work ethic ki ka mennen travay la pi lwen. Se la aspè biznis lan vini. Pou ki rezon, pou ki rezon Papillon oblije ap travay sou feeling li? E sa m ap di w, li pa ka ap travay sou feeling sèlman. Non, sa konn fèt tou, paske fòk ou konnen nou tout la pa gen menm objektif lan. Tankou mwen menm, m gen dwa wè se biznis li ye, pou m envesti, fò m wè kote m ap pote kòb pa m nan. Tankou sa se objektif pa m, tankou se sa k fè nou tout lan nou defini siksè Ban m pran egzanp, gen plizyè atis la ki konn ap goumen, y ap peye kòb adwat agoch, yo poko janm ka reyisi non. Gen plizyè atis k ap goumen, k ap goumen, yo poko janm ka reyisi guys. Yeah, of course, sa nan mizik lan, but sa ki enpòtan se devlopman. Tankou sa m ap pale a, se devlopman, tout sa w ap pale yo, se yon devlopman yon atis. So, that cost money to develop yourself and to, pou devlope tèt ou pou grandi. So, anvan ou ka, ou gen dwa devlope, depanse yon milyon nan tèt ou epi ou poko rive. Ou konprann? But ou gen tout package la pou rive, you know what I'm saying? Opòtinite a sèlman w ap tann. Ok, on dènye ti bagay, gade. Wè jodi a madi, wè jodi a madi, lòt mèkredi, No problem, thank you. M pral avèk Tekno, wi. A kiyès? A Tekno, e nan studio m pral rantre a Tekno lòt mèkredi, wi. Patnè afriken an? Yes! Patnè afriken an, Tekno. Yeah, yeah, yeah. Misye ap rantre la, Oh, misye yon bis misye ye, misye yon bis wi. Yeah, he's nice, he's nice. Yeah, misye yon bis misye ye. So, guys, m te deja prepare tout kabann mwen, tout drap, tout bagay mwen te ranje, tout bagay mwen te ranje. Kounye a la fò m egzekite, menm lè mwen chanje pasaje nan machin nan, fò machin nan al nan destinasyon kanmenm. Èske ou konprann? Yeah. Non men menm Papillon sa m ta swete, pandan ou travay sou feeling ou, on lè m ta renmen ou pran on de twa lòt. Lè m wè bagay sa yo men, se men. Men sèl bagay Papillon, bagay w ap vin di moun piga yo fimen an papa, e bagay pa w wi. W ap fimen siga yo pa deranje w. Yeah, men. Ah monchè men bon m konn fimen tou, ki bagay sa, m konn fimen tou. My nigga Kool G li menm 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 menm. Antouka mesye men sa m pral fè. E studio a la, nenpòt atis, nenpòt pwoblèm genyen, ou mèt vini. Loa, ou anndan nan sant Florida bro, anpil moun nenpòt kote yo prale yo pase la men, lè fini ou nan bèso an tou men. Fè yon kaye bèso, chak jedi swa, fon gwoup vin jwe men, jwe nan studio a, jwe live, inèdtan, dezèdtan, ou 30 minit yo, just jwe men, met tout enstriman, bagay sa yo, fon bagay nice men. Non. M prefere fè ti pale avè moun nan pito. Jwe play, you know. Si moun nan ap mal jwe, talè bouch mwen chape. Pou la. Imajine yon nèg la ap jwe la, li detone. Kiko, kote w abite Kiko? Kiko rete New York. Yo, I always thought this guy live in Florida, man. Non, pa okipe w, nou ka fè ti kè. E fanmi li ye. Fanmi. E fanmi. Lè bagay serye pral pale Kiko. Kiko tonbe vire, Bondye. Oh, Jezi. Eh, Kiko voye moun nan ale, papa. Ou ta fè Kiko. Voye Kiko ale. Ou voye Kiko ale? Ou pa e kilè Kiko. Lè bagay serye pral pale, non, genlè. Lè bagay serye, wè, wè, jan nèg pa gen Update your thing pou m ka pran e Papillon sou live la. Bro, ou wè jan nèg li pa gen chans, man. This is crazy though. Non men Kiko trè bon, m renmen apwòch mizikal yo, sitou dènyeman gon mizik nèg yo te sòti. Fè wè, M di nèg yo sa, gen anpil nèg, m di nèg yo sa, gen anpil nèg, gen anpil djaz, oubyen nèg n ap rele, n ap di nèg sa yo entènasyonal, yo entènasyonal, se poko janm vre paske, m te ba nou egzanp sa, on nèg kapab. Bay yon blag la papa, yon blan chita la. Nou tout ap goumen esplike l li pou esplike l li pap janm ka konprann li. Gen anpe mizik se pou ayisyen l fè sans. Gen anpe mizik se ayisyen ki ap renmen l. Nenpòt jan, nenpòt jan w vire l, nenpòt jan w mete l se ayisyen ki ap renmen l bro. So se menm jan tou nan fòmasyon tèks yo menm, nan mo k ap itilize menm. E fòk depi nan fòmasyon mizik lan, e fòk li gentan fèt pou l travèse yon lòt makèt. Woy, men towo a. Kòm nou gen. Talè, ban m mete m konfòtab, talè. Kòm nou gen Papiyon la, kounya la, ann poze Papiyon kesyon yo pi dirèk. Telefòn ou sou mute wi, Papiyon di l pap pale, di l pap pale. Yo bese volume Papiyon. Papiyon, telefòn ou sou mute. Yeah. That's so, them so fake. M pa ka tande w, Papiyon. Mesye, bay sa gon hook anraje ladan l. Fè wè. Mesye, mwen renmen bagay sa, e jwe m pa ka jwe yo, podyab menn. Lè kwa ou te tande mizik sa menn? Oh wi, m te tande l wi. Koral. Yo man. Ak gen la. Ou pa vin pale. E pa Nathan mawon. Oh, Nathan. E wè, Nathan wè li mawon. M pa ka mawon, m pa ka mawon li wa. Nathan pa tout kò, pa tout kò. Bon videyo m sot ap gade, ou k ap voye kòb la nan nan Nathan Destinasyon Konpa. Wi, kòman nou ye la? Frape, mesye, men yon lòt nèg ki ap travay anpil ankò, mesye. M sezi. E m pa konn si Nathan se nan gran lig li pa jwe, m sezi wè se pa rèd kapèt nou met atè pou Nathan. The thing is, the thing is, Nathan, ban m tou di sa, ban m yon segonn. Misye, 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 misye travay di, misye gon lòt vizyon, but misye pa janm ka diferansye ekip a ekip. Misye, dèfwa. Se ap tire pwen sou mwen. Non. Non. Tande, pa fè m ri, m gen dwa. Non, menm lè fè m ri, papa, depi pou m ba w ti tap la, m ap ba ou l. Of course. Of course, of course. E sa ki rele will la. Stéphanie But Nathan, Douyon, big up, big up, take over. Ido yo, ido yo tèlman clean, ido yo tèlman gran. Pa gen moun ki pa p respekte sa, but gon respè w pa jwenn. M panse se yon bagay pou travay sou li. E mwen kwè apre 10 ans d'existence de Destination Konpa, etc., ak tout sa w pwopoze yo, ak tout lòt bagay w ap pwopoze la yo, li vrèman bon e pa janm dekouraje, ou pa janm dekouraje. Youn nan, paske mwen menm, mesye, long, m pral fè l short, lè Konpa in Vegas lanse, m pa gen okenn relasyon ansanm avèk Nathan. Men menm kòm medya, mwen deside ale nan premyè edisyon. M rive, m pa kite pèsonn gen kontwòl mwen, m bare m ale. Nan dezyèm edisyon an, il me semble que Nathan sispèk gon Leroy Tèk Tèk ki nan zòn nan, nan HMI lan, ki ap kontwole l. M kwè nou fon ti pale short, epi se gade l gade l wè m debake nan Konpa in Vegas dezyèm edisyon. E depi lò, mwen kontinye. M menm te rive yon kote nou fè ti bif nou, paske ou konnen dèfwa gen de moun ki pa twò aksepte kritik, but ou prefere w will avèk yon moun gon bagay, ou di li klè. L aranje l, pi devan. Èske ou konprann? Men se pa bif li ye vrèman, paske gen de moun si yo pa mete presyon sou ou, oubyen si w gon zanmi, ou fè yon bagay mal, li pa ka di w sa w fè a mal, konnen l pa zanmi w vre. Wi. Nathan, Pou m reponn kesyon, pou m reponn kesyon ke m pa konn ekip la, m ka di w Leroy se yon bagay m vin aprann, paske m pa t leve nan vrèman nan, m fèt Ayiti, m vin isi, m pa t leve nan mizik, brother. Ok, se la m vin aprann. Bagay medya ayisyen an, se la, e se la m vin aprann li. Ok? Koudji ka di w, Koudji ka di w, Koudji si w te Orlando, ou konnen one or two jam, m kwè, m kwè, brother pa m nan, lòt brother pa m nan konnen 102 Jam. When I did my first party, se nan 102 Jam m te met commercial a. It was an American station, so I didn't know. Ki te ekivalan 99 Jams. Yeah, m pa, se politik, m pa t konn kòmsi jan fonksyone, ok? So m oblije ap adapte m tanzantan, tanzantan, m vin konn kiyès ki Lewa. M konn, bon, Club Café, tout moun ap pale, m konn kiyès ou ye, but m pa t konnen se ou ki an chaj Club Café. Pou m moutre w, pou m moutre w tèlman m pa vrèman konekte. Paske, youn nan diferans ki gen antre mwen menm avèk lòt pwomotè, mwen pa asosye tèt mwen avèk biznis lan. Ok? I have my own personal life, biznis se biznis lan. M pa janm asosye tèt mwen avè l. So gen bagay vrèman vre m pa janm pran tan pou m konnen. Kounye a la m rive nan wout apre tout tan sa. M pa va di se bwa kale li non, on nèg atake mwen, m ap rive sou ou. Paske brother, timoun, ti gason m nan gentan gen 18 an. Sa vle di la se nan kolèj li prale. So kounye a la mantalite a chanje. M p ap kite nèg jwe politik avè m pou ka kòmsi w ap peze, w ap peze, w ap peze m anba just because you don't get what you want. I'm not with that anymore. Men se pa ekip mwen pa konnen. Mwen vin ak, m ap adapte m ak moun. Lè w pale nan telefòn, ou esplike m erè mwen fè, m aksepte, m pran yo. Nou pale. M ka rele w nenpòt lè la. E pou byen di w, mesye, nou pral sezi. Club Café wè jan w toujou ap di m, Leroy fò fè this, fò fè that. Nathan se youn nan moun k ap di, Leroy, you, fòk ou fè sa, because it's gonna be good for you. Yeah. Paske Because you have a unique voice. Like you, se yon nèg mwen m fè beef avè w paske ou pa pran talan w oserye. You are a unique, se pa kòmsi a se figi. M sot fè 28, m kouzen. Non, monchè, Non, men se pi bèl moman nan ane a. Bon, wi. Men, mwen menm ban m di w, wè konpa in Vegas, m gon lanmou pou li espesyal. E byen, gon ane, m ap gade nan kote avèk anpil kouraj ki pale. E te gen de lam, men m panse se pa tristès pou whatever sa l te a, non. Se te pou mwen menm, jou sa, Nathan kontan ke l reyalize ane sa. Se depi lè sa m di, m kwè katriyèm ane oubyen senkyèm ane a? Padon, wi. Senkyèm ane a, senkyèm ane a. Depi lè sa m di, wè nèg sa, ti jèn sa, fò m met respè sou non l, pou kote, pou efò m konnen misye te fè pou ane sa. Misye envesti. Men, Leroy, men sa k pase la.